Bonjou, bonswa. Depan de kote w ap tande m, kote ou sitiye w nan mond lan nan moman sa. M fè videyo sa se jis pou m pote kèk esplikasyon konsènan pou moun oksilyè emèjennsi a. Videyo sa li menm li pral pale de enfòmasyon sou pwolongasyon a oksilyè emèjennsi la e anplis toujou kalandriye pou premye, dezyèm, twazyèm tranch oksilyè emèjennsi la e kalandriye FGTS pou moun ki gen kont inaktif, kont aktif e anivèsè. Dat anivèsè ke yo gen kòb ke leta toujou ba yo sou peryòd anivèsè moun yo. Se sou sa nou pral pale konsènan de kalandriye a. Pou moun FIGTS yo, yon kalandriye ki pral sòti apati 15 jen. Y ap sòti yon kalandriye pou yo kapab wè dat ke moun nan li menm l ap gen pou l pase, pou l al pran kòb ke l ap gen pou l pran nan cash a, men pi pwobableman yo pral fè l apati de cash a tenk, paske pou yo evite twòp aglomerasyon nan bank yo. Sa vle di ke se sou sa cash a li menm li anonse ke FGTS la li menm li pral gen aksè a cash a tenk. Kalandriye a li menm l ap sòti le 15 mwa jen sa. Otomatikman l sòti, m ap mete l disponib pou nou nan yon videyo ke m ap gen pou m fè nan peryòd sa. Pou kalandriye a oksilyè emèjennsi la yo, pou moun ki fèk apwouve yo, premye tranch lan, yo pral sòti kalandriye pou yo. Pou moun ki te jwenn premye a, yo pral sòti kalandriye pou dezyèm tranch lan. E pou moun ki te jwenn dezyèm nan, yo pral sòti yon kalandriye pou twazyèm nan. Men kalandriye sa l ap sòti apati di 15 jen. Y ap sòti kalandriye a, otomatikman yo sòti l, m ap mete l disponib pou nou nan yon videyo. E pou moun ki gen difikilte ki wè ke yo pa jwenn dezyèm tranch lan yo, rezon k fè yo pa jwenn dezyèm tranch lan yo, si al sou kont yo, yo pa jwenn kòb la, se paske gen fwod ki fèt nan auxiliar emergencial la. Poutèt sa, gouvènman li menm gen yon seri de kòb yo te transfere sou yon seri de kont moun ke yo pa t verifye egzakteman, ke yo pral reverifye pou yo wè èske moun sa li menm li te gen dwa a kòb sa, èske l te kalifye vrèman pou l te benefisye kòb sa, paske ou konnen pou yon moun benefisye kòb la, gon seri de kritè ladan yo fòk yo respekte. Paske gen moun ki nan Bolsa Familiar, gen moun answit tou ki nan Cadastro Único, ke moun sa yo menm, yo pa gen dwa lajan, gen k ap travay, ke lefèt ke gouvènman menm pa al verifye sa, l annik voye kòb la, baskile kòb la paske te gon prese, yo baskile kòb yo san kontwòl, sitou pou moun ki te deja kadastre nan Cadastro Único Bolsa Familiar. Poutèt sa tou, yo menm, yo pral fè yon seri de tchèk. E gen moun tou ki pa nan peyi a, espesyalman brezilyen yo, ki majorite ki an Pòtigal, ki nan lòt peyi, yo kadastra, fè fanmi yo kadastra isi, ke yo menm yo benefisye kòb sa, yo fè fanmi yo jwenn kòb sa. Sa li menm se yon fwod li ye, paske moun nan li menm li pa nan tèritwa, li p ap viv nan peyi a, sa vle di ke li pa gen dwa a kòb la, paske kote nan peyi l ap viv la, èd gouvènman peyi l ap viv la bay la, li menm li resevwa l antanke imigran. Sa vle di ke si y ap bay yon èd isi, li menm li pa gen dwa avè l, paske li p ap viv nan peyi a, li p ap viv sitiyasyon peyi a. Sa vle di ke se kote l ap viv la, se la li gen dwa pou benefisye kòb la. Lefèt ke yo vin okouran de sa, ke yo vin gen kontwòl sa, sa vin pèmèt yon ti jan pi estrik sou dosye kadastra yo. Se sa k fè y ap pran di tan la pou yon seri de moun sòti nan analiz. E gen de moun tou ki jwenn premye tranch lan, pa di ke w ap jwenn dezyèm nan, paske y ap fè yon verifikasyon total pou yo kontwole sa dirèkteman. Gen answit toujou pou pwolongasyon. Auxílio Emergencial la, yo pral pwolonje l pou yon lòt faz, ki se katriyèm e senkyèm. Bolsonaro li menm, antanke prezidan, se li menm ki konfime sa. Men, li menm li gentan prevwa yon valè ke y ap bay, ki se 300 reais. Men, se pa ofisyèl paske fòk dekrè a li menm li pase nan Kongrè, ki se paleman, pou y al tranche sou li, paske lè yo te vote l la, li menm, yo te vote l a yon valè. Sa vle di ke si y ap diminye nan valè a, se yo menm ki pou vote l ankò pou diminye ladan. Sa vle di ke gouvènman oubyen prezidan pa gen aksè, pa gen dwa kòmsi pou l annik diminye l san ke li pa tounen l ba yo nan palman. Se yo menm ki pral sòti desizyon final la. Si yo aksèpte pou 300, oubyen si pou 400, oubyen si pou 500, oubyen si se pou 200, oubyen se toujou menm 600, sa vle di ke se yo menm ki pral deside atravè vòt yo. Sa vle di ke sa li menm li poko ofisyèl. Sa ki ofisyèl, se ke ap gen yon katriyèm, ap gen yon senkyèm tranch. Swete nou abòne avèk chanèl la. Kòmante si toutfwa ke nou gen yon dout sou dosye sa a, nou bezwen yon esplikasyon anplis oubyen enfòmasyon, nou ka kite yon kòmantè, mwen m ap reponn nou apati de kòmantè ke nou kite. Like videyo a, pataje l avèk yon lòt zanmi w ki kapab gen bezwen enfòmasyon sou sa. Se fason sa ke ou menm ou kapab ede l tou jwenn enfòmasyon, ou kab ede tou chanèl la li menm li grandi. Mèsi, mèsi. N ap wè ankò nan yon pwochen videyo ki pa twò lwen.